pa nan kaka non Naomi. Mete nou an premye, vagabon. Di konbe nèg sou katye a ki te konn fè bagay avè w nan ri lajistis? Èske w tande koze? Ou annik sot depoze Golby pi ba, nèg annik bop yo pran men w yo antre anndan avè w. E ou menm? Ti vagabon. Nan lakou Black Makak la. Ou tande? Anba pye lam nan. Li ba adrès. Kay mennaj ou pi ba wi. Ou annik ap moute w sot depoze mennaj ou yo bop yo pran men w brr. Y al grennen grenn sou ou. Elbe yon fanm konsa. Mwen te ladan yo tou. M te nan grennen grenn nan tou wi. Ou pat ladan. M pa di pitit pa pou mwen. David B, David Estelis, onètete m pap kite m di sa. Ki moun ou ye monchè? Ti vakabon. Ou pa nèg Pou m di pitit pa pou mwen. Ti vagabon. Yeah. E jiska mètnan mwen m ap fè lwanj. Bon, e John, e m ta vle pou nou ta. Pozisyon pou m pale kaka. Bon, ou ap pale tout tan tenten. Ti vagabon moun sal. M mèt site non nèg Tigwav, m mèt site non yo. Kòm gen nèg kounye a k marye pou madanm yo pa konnen si yo te konn nan bagay sa yo, mwen m ap di wi. Nou konnen m pa yon moun ki bagay, m pa nan kaka non Naomi. Kiyès ki pa konnen vagabon ye? Di konbe nèg sou katye a ki te konn fè bagay avè w nan ri lajistis? Ou annik sot depoze Golby pi ba, nèg annik bop yo pran men w yo antre anndan avè w. Tande wi. Nan lakou Black Makak la. Gade nivo moralite. Anba pye lam nan. Gade vizaj li. Ou wè l sanble yon makak. Kay mennaj ou pi ba wi. Ou annik ap moute w sot depoze mennaj ou yo bop yo pran men w brr. Sa son nèg. Y al grennen grenn sou ou. Ou wè misye son nèg ki biza. Mwen te ladan yo tou. Ah vakabon sal. Sa fè mal. M te nan grennen grenn nan tou wi. M pa di pitit pa pou mwen. David B, David Estelis, onètete m pap kite m di sa. Èske w konn ede l? Èske w ede? Pou m di pitit pa pou mwen. E jiska mètnan mwen m ap fè lwanj. Bon, John etire sanzave sa devan m. Etire bagay sa. Etire figi misye. Misye biza nan pale l, vizaj misye. Ou wè c'est un voyou, un petit vagabond. Paske John m pral di w. Kèlkeswa fanm ki fòl, kèlkeswa fi ki ou ta trete l de pit, de sa w ta vle trete l, jodi a w pa ka kanpe an piblik pou w ap trete l swadizan, bon, ou gen pitit avè l, ou te konn kouche l pou w ap pale konsa. An oken ka. Yo site non non skandal, deja misye rekonèt ke pitit lan se pitit li. Menm pa sanblans misye di se pitit li. Se sa l di wi. Se sa l di. Ou wè la nou menm nou p ap kondane misye nan kesyon ke sanblans pitit se pitit li. Sepandan, menm lè w ta ofanse, ou ta gen emosyon, ou pa gen dwa pou w ap vin pale de pase moun nan an piblik. Se minimòm sa anpil nèg pa gen. Sa fè m di kesyon flannè a se yon package. Se yon package. E la, m pral gade ki nouvo fanm kounye a ki pral pran sa a pou gason. Ah non, ann antann nou John. Si epòl misye pa kase, donk misye pa ka vin la a epi pou l ap pale de dam nan konsa. Mwen menm non Naomi m pa t ap site non. M t ap pran bal mwen ofon jiskaske mwen pwouve devan tout moun, piske l te mete l piblik, m ta pral nan DNA a tou m t ap mete l piblik pou li. M te ka, misye te ka fè sa. Enben, ou wè nivo moralite misye? Pou ke l defann tèt li, l prefere vin pale de dam nan pa t on moun ki te gen de bòn kalite. Men nou menm jèn fanm k ap gade ti vagabon sou stage, nèg k ap pèfòme sou nan djaz, nèg k ap radote sou entènèt epi n ap pran yo pou gason. Sa se yon bagay konfidansyèl. Sè dènye tan nou wè medam yo plis pale ke mesye yo. Men nou gen de vagabon nan nivo towo sa a, David Bizarre, ebyen ki pi mal ke sa. Nou pa ka wè moun sa yo n ap ba yo kowòm sou entènèt. Se vagabon abolotcho. O m wè Kin Kino tou ap pale tenten bay Paul anpil detay. E m ap vin avèk kesyon Kin Kino an. Kin Kino konnen m renmen ni e m gen respè pou li. Bon, sa ka rive misye e nèg yo pa renmen lè Paul ap pale. Kin fon poze. Kòman w ta fè konprann pou ke ou ta nan yon sitiyasyon konsa, se denigre ou vin denigre lòt lan e sou entènèt paske li bay yon verite ke ou te patisipe ladan l. Mwen si w konprann reyalite a. Ta dwe gen yon moun omwen yon minimòm wi ki ta sipoze di vagabon an, ebyen mon frè pa moute sou entènèt pou vin defann tèt ou. Okontrè. Li ta mye ke misye vin aksepte ke li te fè yon erè wi. E tout moun ta dwe padone misye. Sa ka rive ou fè yon pitit avèk yon moun ou pa sèten e sa mache. Sa rive tout nèg wi, sa ka rive tout nèg wi. M pa ekate posiblite Dadou non jodi an. Si w pa sèten ou pa ka avanse nan yon dosye konsa. Mwen m klè Yon pitit pa pitit mwen, mwen m ap gen difikilte m okipe l. M p ap rann yon moun sèvis konsa. Men, si m te konn rive nan yon sitiyasyon avè w mal kou sa, m p ap vin trete w kòm yn movèz fanm. E tout moun wè m se yon nèg ki pran responsabilite m. Ou wè, si vakabon sa se yon nèg ki te leve avèk papa, ou wè nèg sa se nèg, se monoparantal. Yo pa leve, yo leve, se ti nèg ki, swa ou leve avèk bèlmè, oubyen ou leve avèk matant, oubyen ou leve avèk yon grann kèlkonk. Gon prezans ki pa t nan kay la. S on mwa menm. S on mwa menm. S on ti sanzave. Donk, afè moralite, kesyon de lè w ap pale de la fam. Si w gen papa, ou dwe konprann ou pa t dwe fè sa wi. Oubyen swadizan tou l ka rive nan kay la, l konnen kot papa l ap bat manman l. Oh! E sa m di w la wi pitit mwen. Se sa m di w la klè wi. Si misye pa konn wè kot papa l ap bat manman l, papa l ap trete manman l de movèz fam, konn ap pale de manman l nan aktivite, sa manman l posede, byen manman l, li pa t ap pale de Nawomi nan nivo sa. Bon kòman w pral imajine John kòm pè de fami, pitit mwen tande, pou m ap gade yon sanzave ap pale de pitit fi m konsa. Ke pitit fi m nan pa ta bon nan dènye nivo, m p ap dakò. Ou pa bezwen kite rès lan. M pa konn si n konprann medam mesye. Se sa yo pou nou kòmanse gade tip de moun k ap vin dirijan nou, tip de moun k ap dirije nou, tip de moun k ape ba nou plezi. Alò kounye a m pral kanpe devan yon djaz pou sanzave konsa ap di m leve men m anlè. Imoral sa a? Entendons-nous medam mesye. Menm lè nou, menm lè vrèman nou pran nan, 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 nou fè tout tan nou, nou pase tout vi nou nan kesyon imoralite, dirijan imoral, men kesyon atis, nou pa kapab pran imoral, nèg ki sou Facebook, k ap pale de tout et de rien, ki pran pòz se nèg ki gen pi bòn ekspresyon, se nèg ki pi konn, ki konn tout bagay. Menm si l ap fè efò li tout lasent jounen, menm si misye pa pale ni franse, m pa konn ki lang nèg sa yo pale. Paske m pa, nèg sa yo pa pale yon lang dwat. Mete yo la, lage yo la, la, yo pa pale franse. Mete yo la, yo pa pale angle. Mete yo la, kreyòl yo devan dèyè. Donk se yon pwoblèm. Hein, se, wè, an, nan men bagay se 100 kanpe. Men nan kisa n pran? Men nan kisa n pran? Kounye yon djaz tankou Klass pa egzanp, ki gen toujou gen tandans ale an Frans epi pou Pipo ap lage mikwo nan men w sanzave konsa. Mesye fò nou trase yon egzanp. Mesye fòk nou trase yon egzanp sou sanzave sal yo. Moun, fò nou kòmanse kontwole moun tèt bon, moun tèt pa bon wi. Moun moral, moun imoral wi. M pa bezwen nèg peye Dadou pou moralite. M pa bezwen nèg fè m kado tou si m se yon imoral. On nèg k ap mache lage jèm li nan tout kwen, ki pa okipe timoun li. Tande, okipe on timoun li pa sèlman ou bezwen lajan. Prezans se yon fòm dokipasyon. Gen nèg la ki fè pitit la, ki pa janm travay on jou, men yo k mennen timoun yo lekòl. Lè timoun yo bezwen al achte pen, mennen yo nan McDonald's, mennen timoun yo nan pak, mennen timoun yo toujou prezan pou pitit yo. Kisa pou yo fè ankò? Gen nèg k pa janm travay on jou ki nan peyi an la a, men yo toujou prezan depi manman pitit yo wè yo, yo di y ap vini avèk sajès. Se yon fòm dokipasyon. On sanzave k ap travay, ki, ou tande, gade, gade kote, gade kote yon moun, mwen m pa konprann nivo entèlektyèl sa yo. Entèlektyèl sa yo bay, bay rate tou. Pou lòt la di w li nan eso. Tande wi, nan eso. Chak semèn, bay, bay, bay povrete, bay, bagay, bay zuizuit nèt wi mon frè. Ou li nan eso, li voye, li voye e konbyen kòb bay, bay kiyès sa ankò, e pou kapab met nan sòl. Tande! Kounye a li nan, li nan, li nan sabotay. 30 ewo. Tande koze. Alò, John, 2022, 21èm syèk, 30 ewo ka okipe timoun nan peyi Dayiti. On peyi lajan, lajan moute bwa. On bwat lèt Lena oubyen Kanasyon nan peyi Dayiti. Ou konn konbyen kòb sa vann? Epi sanzave chita la, ranse ap achte Ferragamo, achte gwo tenis, achte gwo chemiz, ranse nan figi moun epi pitit ou nan grangou. An! Bon, sa, bon, kisa pou Nawomi ta fè? Lè on vagabon kanpe la gon timoun nan men w. John moutre pèp la timoun nan sanzave a pa fè anyen pou li a. John si sanblans se papa ou wè se pitit misye. Ou wè machwè sof ke pitit la sanble pran yon ti bote bò manman l. Paske misye lèd, misye biza anpil. Mwen afè nèg lèd la, E yo, mwen m deteste sa, Joe. A misye, bon misye lèd ke Hervé Bastien. Ooh. Misye sanble yon timoun ki fèt a se tòti avèk kochon k fè l. Ooh. Johnny ti bay sa, ti bay sa, ti bay sa. Ti pit lan bèl. Ti pit lan, ou ka koupe tèt misye kite pit lan nan. Bon, se yon timoun li ye, yon adolescent. Retire l, retire l. Èske w wè koze, mesye? Men nan kisa ke n pran? Letènèl ka di yon pawòl. Misye se kapab e makak ki fè latòti. Li posib wi, paske yon nèg pa, yon gason pa ka lèd kon wè machwè misye. Ki laj ou konnen l genyen? 38 an wi. Ki sanse nenpòt, misye sanble, si misye pa pi gran ke Jeriko, yo pa lwen. 38 an daj. Ou wè? E l pa nan mizè. Menm lè l ap travay mal. Alò pou yon nèg di mwen ou se entèlektyèl, ou rive Lafrans pandan 10 an, ou tou ap travay nan fatra. Sa se yon jan sèlman pou nou konprann ke nivo nèg yo, pale pa vle di entèlektyèl pou sa. Gon entèlijans ke nèg yo pa genyen an reyalite. Pandan 10 an ou Lafrans, ou rive nan afè pa bon, e dayè misye gon chans. Misye rive an Frans, kote ke misye gon fransèz ki rantre l an Frans. Sètadi ke misye gon ankadreman ke l jwenn. Pou dizon kounya la, ou pa al lekòl, ou pa janm pase devan la Sòbòn, ou pa pase oken kote, epi ki kote w ap monte desann, nan yon fatra. Gen de kote se pase li ye wi, John. Gen yon kote se yon pasaj li ye. Mwen lè m antre isit, m travay nan car wash. Lè m antre isit, m travay, m fè bòs bòy. Men sa, sa date plis de 15 a 18 an. E jodi a gen de bagay m pa pral fè elòj de yo. M se yon gran nèg reyisi wi. M se yon gran don wi. Sètadi ke pou m ta fè 22 zan Ozetazini, epi se anyen anplis. Gen nèg la k ap travay la nan konpayi bagay sa yo la isit, nèg sa yo se gwo pwofesyonèl. Fò n bay respè nan yo wi. Gen nèg la k ap travay nan zèb lan la, nèg sa yo se direktè konpayi yo ye, mèt konpayi. Nèg y ap travay bon kòb, se sa nèg la, li fè anpil kòb. Nèg k ap fè landscaping. Isit Ozetazini se pa menm jan. Asirans nèg sa yo. Nèg sa yo p ap kite konpayi sa al nan konpayi bank pou ou non. Paske nan bank, jodi a si w ap travay, fò n fè konprann sa tou wi. Nèg k ap travay nan bank yo, se chemiz y ap gaspiye pou granmesi wi. Gen nèg ki aksepte travay, gen nèg k ap travay la jodi a nan konpayi e sa yo, e kamyon bagay, men se pa menm jan sa misye ap fè la. Lè dwa di l voye 30 dola, tande istwa a. Li voye 30 dola, John fè m tande vwa misye men w pa byen pase vizaj li. Misye twò biza. Misye twò biza. Li voye 30 dola pou eso. Ou ap jwenn li la, misye la, misye ap ranse la. Epi misye pran tann, epi l ap denigre jèn dam nan. On moun ki pran, ki pote sann pou ou, on minimòm. Gen ladan yo la patizan, gen derespektan yo fè. Si m pa t konnen m te nan bagay, m te ka rive, men moun nan pèdi sann pou ou, si l ap, si l ap plenyen mizè l, se kolabore pou w ka kolabore. Kolaborasyon pou fè. Ou pa ka vin la, pou w ap kanpe nan barbershop, pou w ap kanpe nan baz. Bon, ti vòlè sa a, misye te vòlè 2 bous wi, nan yon restoran an Frans. Bon, vòlè konsa yon bèl fanm tankou Nawomi, pou nou al pran sa a, yon voryen san fanmi konsa, pou fè l kòm papa pitit ou. Bon, kounye a, èske w di nèg sa w tou di nèg pa byen fè pitit fi, non? Men John, se reyalite a wi. Se la reyalite. Donk, kounye yon nèg al gen pitit fi w, kounye a l parèt avèk yon biza konsa devan w. E pa lakay mwen l ap antre patizan. Non, li p ap antre lakay la. Lakay pa m nan, non, John, monchè. E demwazèl mwen an konn sa tou, li p ap mennen, li p ap fè sa. Li konnen sa. M di li pa mennen yon nèg rich lakay la, men fò l mete yon moun ki gen bon konpòtman. Ou p ap mennen sa a vin la. W ap kenbe l, w ap kenbe l nan pakin nan, e menm nan pakin nan m ap fè l deplase. Se pa posib. Kounye a l pran tan ni, olye pou l vin defann, pou l vin di bon mèdam mesye koute, il est vrai ke m te patisipe, mwen te la, mwen te avèk Nawomi, se pa t mennaj ke l te ye, se te yon relasyon, bon misye te ka menm di se yon relasyon vakabon vakabòn. Donk li pa t li pa t gen lontan li pa, donk defann tèt ou, men lè w vin la e denigre w ap denigre Nawomi, mwen menm m ap pran w a kontrepye. M pa defansè Nawomi, avoka Nawomi, m pa konn Nawomi, mwen pa ka fè sa konsa. Se pa serye. Sa yo se pa serye. Donk kounye a la, kounye w ap gade 3, 4, 5 mil moun ap tande w sanzave konsa, k ap ranse sou Instagram, vòlè konsa. Mwen menm, sa se modèl vagabon yo pou nou idantifye. E John gen lòt bagay k ap vin toujou. Gen de timoun la medam yo okipe la pandan 15 an, pandan 20 an, 30 an, 3 zan, 4 an. Pawòl y ap monte wi. Pawòl y ap monte yo ke pa la misye t ap pale a. Pi gason fè m tande vòlè a non k ap ranse. Yo di misye te konn vòlè Tigwav tou wi. Misye son ansyen vòlè Tigwav. Moun Tigwav bon moun. Nou se de bon moun, bon flannè. Tigwav bay, se de gran entèlektyèl. Pou w kite yon vòlè konsa grandi Tigwav. Enben lè sa pa t ko gen kidnapin pou yo te kidnape yon vòlè konsa monchè. E pa serye. Mwen moun sa yo lè yo pale m pa reponn yo e ou pa tande yo paske kesyon de moral son anplis ke l ye. Kesyon de moralite son anplis ke l ye nan lavi.